Bonjou, bonswa, tout moun, se yon plezi pou mwen kapab fè videyo sa pou nou. Chak grenn fanatik, kliyan mwen yo sou Facebook, sou TikTok, ke mwen remèsye nou dèske nou toujou kontakte m pou nou kapab retwouve ke pwodwi pa nou yo. Jodi a mwen vin montre nou, nou menm lè ke nou moute sou website la, ki pa konnen kòman pou nou antre nan pwodwi yo. Ebyen, jodi a mwen vin montre nou tout kote pou nou pase, pou nou antre nan pwodwi yo, pou nou kapab solisite pwodwi pa nou an, pou nou kapab al jwenn nou andedan lakay nou. Se plezi sa ke jodi a mwen pote pou nou, n ap wè kòman ke mwen, mwen pase, mwen antre nan pwodwi sa yo. Ebyen, se menm jan tou, ou menm, tout kalite pwodwi ke ou bezwen, lè w moute sou website la, ou pa jwenn pwodwi a imedyatman. Imedyatman ke ou fin chwazi ke peyi ou estab la, ebyen, w ap kapab klike nan pati sa yo kote ke nou wè anlè a. W ap klike sou yo epi w ap jwenn tout pwodwi. Si ke ou ta rive nan pati sa, ou pa jwenn pwodwi ke ou bezwen an, kisa w ap fè? W ap reklike sou yon lòt pou kapab jwenn pwodwi ke w ap bezwen, paske gen anpil, anpil pwodwi sou website la. W ap jwenn plis ke 50 pwodwi e w ap kapab fonksyone avèk pwodwi sa yo nòmalman. W ap kapab òdè pwodwi sa yo epi y ap pote l ba ou lakay ou jan sa dwe fèt. Ou menm ki ta renmen achte yon pwodwi, si ke w ap gade m sou TikTok, ale sou pwofil TikTok mwen, w ap wè yon link anba foto pwofil mwen, w ap klike sou link lan, epi w ap antre an kontak dirèkteman ansanm avèk mwen. E si ke ou sou Facebook, prive m sou Messenger, m ap kapab reponn ou. Si ou konekte sou chèn Reyalite, ebyen w ap jwenn nimewo WhatsApp mwen sou paj Facebook sa, ebyen w ap antre an kontak ansanm avèk mwen, m ap toujou kapab fè w jwenn pwodwi sa. E ou menm tou ki ta renmen entegre nan biznis sa pou kapab fè lajan met nan pòch ou avèk telefòn ki nan men w lan, kote ke ou rete andedan lakay ou a, ou kapab toujou kontakte m. Se pa sèlman yon moun ki bezwen pwodwi, men si ou bezwen entegre nan biznis lan, se yon pi bèl opòtinite ke Total Life kapab ofri w nan moman an la pou chanje lavi ou menm ki bezwen demare yon biznis. Se nouvèl sa yo nou menm nou pote pou ou jodi a. M panse ke se yon bòn nouvèl e ou menm tou opòtinite pa konn ofri tèt li de fwa. Se yon sèl fwa opòtinite ofri tèt li. Ebyen ou menm kouri esplwate opòtinite sa ke TLC ofri avèk chak grenn moun atravè lemond, kèlkeswa kote w ap viv. Ebyen, pwodwi sa, depi w fin entegre w nan biznis la, w ap gen pwodwi sa yo disponib sou shop ou pou w kapab vann plis ke 150 peyi w ap kapab vann yo. Ou pa gen okenn livrezon w ap fè, sèlman w ap pwomote biznis ou pou w kapab vann nan tout peyi ke ou jwenn kliyan yo. Kòman, w ap vin poze m kesyon, w ap mande m kòman ke pou pwomote biznis sa? Ebyen, li trè fasil. W ap pwomote l sou paj Facebook ou, sou TikTok, sou YouTube, sou tout rezo sosyo ke ou itilize. Ebyen, ou kapab fè kòb avè yo. W ap mande, chak pwodwi ke ou vann, konbyen kòb ou kapab fè? Ebyen, a chak fwa ou vann yon grenn pwodwi, ou gen posibilite pou fè 20 dola met nan pòch ou. A la segond si ke ou vann 5 pwodwi, ebyen, imedyatman ou fè 100 dola e se yon gwo garanti, se yon bèl opòtinite ke ou menm ou gen mwayen pou fè kòb. E a chak fwa ke ou entegre yon antouraj ou, yon zanmi ou nan biznis sa, se yon pli grand opòtinite pou ou menm ou reyisi san ke ou pa travay avèk moun. A chak fwa, toujou konseye zanmi k ap viv bò kote w pou entegre yo nan biznis sa, lè sa yo menm y ap fè kòb tou, e non sèlman sa, w ap vin gen yon valè ki plis esansyonèl nan biznis lan. Se kontni sa mwen pote pou ou jodi a, mwen panse ke ou menm k ap gade m sou TikTok, jodi a se jou pa w la pou jwenn benediksyon w.